Karantèn sa gade ou kite lakay ou, w ap soti ou pa konn kote ou prale. Sa vle di ou pa wè anwo, ou pa wè anba pou fè. M ta rele gran, m ta rele misye, m ta rele. Ban m tante chans mwen. Nèg sa, se nèg sa ki ka jere m nan. Ki ka jere m. Nèg sa, nèg la ou pa gen madanm, ou pa gen pitit. 60 an nèg la gen, ou pa gen madanm, ou pa gen pitit, ou pa gen mennaj. Ou pa marye, ou pa divòse. Oh! E bagay nèg vis. Nèg ki gen vis. Mwen ki fè m pa gen, e tan m pa gen ki fè m pa gen mennaj. Ban m rele misye bon. Ye, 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 a fèt. A fèt bòs mwen. Ou konnen bagay yo deja, ou konnen se ou menm m genyen. M pa kontwòl, m pa gen kontwòl ou menm non. Mwen yo la m wè si w ka jere nèg la. Ah, ou nan blòk la la? Ay, ebyen pa gen pwoblèm. M ap tann ou deyò a la pou m wè. Pa gen espwa m gen, m konn se ou menm ki ka jere m frè m. Ya, ya. Nèg ou wè l vin la, lè w tande l vin, men de, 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 gen kòb. Eseye tann li la m wè. M ka fè yon ti bagay nan misye la men. Evanjelis la tonbe la. E mon dlo se ka fè yon penn avè m bwè. O non de Jezi de Nazarèt. Ou tande a. Ou tande se malere ou ye. Ou rele nèg la vin jere w. Vin jere w. Ah! 30 minit. 40 minit pase nèg la pa janm vini. E ou tande, ou tande, ou tande, se ti pèp yo bay pou Ayisyen sa. Ah, ah. Sa gen la frè m? M ap pale ou sèl. Sa gen la milyonè. Ak sa ou kore moun wi frè, e la ou menm. Eh, m ba ou wi. Kowona deyò frè m. A fè papa. E pa non frè m nan, mwen, bon, mwen ou rele m la menm. Depi lè ou te rele m m pa tande w, bon mwen jodi a ou rele m. Sa gen? Ou konn bay yo deja frè m. Nèg anba pa bay yo pa bon, e sa mwen m rele w, ou konnen se ou ki toujou jere, la m rele w la m ap jere m. Ou konn bagay yo deja. Pou m jere w. Ou konnen fanmi, fanmi an, zanmi an. Bon zanmi an se ou menm li ye. Pa gen lòt ankò. Pa gen pwoblèm pou m jere w. M va yo. Ou konnen ou pa gen pitit, ou pa gen madanm, ou konprann? Tann m yon ti tan, tann m yon ti tan, tann m yon ti tan frè pam. Tout laj ou gen. Ou pa marye, ou pa divòse. Oh! Nèg ta di mwen si w pa t zanman m frè m, m t ap di se vis ou genyen wi, m t ap di se defo ou genyen. M t ap di se defo ou genyen si w pa t zanman m. Pa se bòs an m ye. Men bòs, m ap pale avè w bòs. Avè w m ap pale, degaje w pou mwen. Tann m yon ti tan menn, gen yon moun k ap diskite yon bagay avè m la menn. Bay yo rèd nan zòn nan vre wi. Bay yo konplike wi. M ap pale avè w, reponn mwen, m ap pale avè w. Mwen tann mwen, mwen tann mwen frè. Ou pa gen timoun lakay ou, ou pa gen anyen lakay ou. Bon nèg tankou w, bon nèg nan laj ou ye la m pa kwè w ap jwenn yon fanm k ap asepte w non. Lè a poko rive nan frè. M pa kwè w ap jwenn yon fanm k ap asepte w. Mwen nèg tankou w, sa pa paske w ap ban m ti monnen an non. Mwen m ka pale, mwen nèg tankou m, tankou ou menm nèg sa, nan laj ou ye a, mwen pou w ta rantre nan fanmi mwen. Pou w ta rantre nan fanmi mwen, nan nèg fa, adje, nan fanmi mwen, fanmi mwen, nan fanmi Antwàn, pou w ta rantre. Ou pale twòp monchè, m ap jere w menn, paske se kòb la ki fè w ap pale tout koze sa yo frè m, m ap jere w menn. E te bon, e bon nèg ou ye, men nan fanmi m, nan laj ou ye la, mwen pa t ap kite w rantre nan fanmi mwen. M di w sa deja. Ay nan laj ou ye la. Ou gen 5000 dola sèlman, m ap ba w 5000 nan sa. Non, man. Oh, mwen e bòs ou ye. Se. Ou mèt rete avè l. Paske m te deja wè yo ap pale la. E pou te ban m tripotay fò te rele. Bon bagay, ou pa di. Bon bagay. An palan de sa bagay yo. Bagay yo bagay frè m. M apèn gen yon ti tchika la m ap tcheke anba la ki pral renmen avè m nan moman. E tan m pa genyen. Ale di, jan m di w la, li vle reponn mwen wi. Se pou pawòl la m gen pawòl, li vle reponn mwen. Mwen abòne an se tan m pa gen. M pa gen tan m tcheke. Gen yon pakèt pawòl an fransè m te ka telechaje. M pa gen tan m telechaje yo. Pawòl an fransè w di mwen. Wi. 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 M ap pale avè w. Depi lè w vin la w rete nan telefòn. Telefòn ou gen pwoblèm? Sa bon, monchè, pa pwoblèm m gen la. E pa telefòn nan, avèk yon moun m ap diskite yon koz la. Pa tan, monchè, pa pwoblèm. Pa di se kèk moun. Bagay sa. Bagay yo rèd. Bagay yo rèd. Alo? Wi cheri, sa k ap fèt? Kòman w ye? Anfòm? Wi, sa k gen, m wè w t ap rele m talè a, mwen avè l Pedi a, bon, m eseye bezwen konnen pou ki rezon k fè w t ap rele m, paske m te deja di w ke tout bagay fini. Non cheri, m konprann, m konprann. Fò w konprann mwen tou, paske se pa premye fwa ke w fè m sa. Non, se pa pou la premye fwa ke w fè m sa, paske w fè m sa deja, m te padone w, m padone w plizyè fwa deja. Bon, kounye a la, si se konsa w vin ap fè bagay, m ap oblije, m oblije ba l vag. Non cheri, m pa gen lòt chans ankò, m pa gen lòt chans. Dakò? M pa gen lòt chans paske m padone w plizyè fwa pou bagay sa deja. Wi cheri, paske m pa nèg ki renmen nan goumen avèk fanm, paske nan fanmi m pa gen bagay sa yo ladan l. Depi se konsa, depi bagay yo pa ka mache byen, tout ras mwen se konsa. Depi bagay yo pa ka mache byen avèk moun nan, manman m toujou konn di m sa depi m piti. Ou pa ka mache avèk vye moun nan, ou pa nan goumen avè moun nan, ou annik ba tout bagay vag, dakò? Non cheri, se pa paske m pa t renmen w m te renmen w, se renmen k fè m te renmen w, k fè n, paske m te renmen k fè n t ansanm. Wi, e paske nou te renmen, bon, si m pa t renmen w, m pa t ap avè w tout tan sa. Dakò cheri, dakò pa gen pwoblèm. M ap oblije ba l vag epi m ap rele w. Ou pa bezwen yon espwa ankò paske m pa gen kenn panse m ap panse pou ou paske nou fini. Dakò? Mèsi anpil. M ap rele w, m ap rele w. Bon, m pa konn kilè m ap rele w, m pa konn kilè m ap rele w paske se ou menm, paske m deja di w nou ba l vag, konprann? Ou pa revyen anyen nan mwen ankò cheri. Lè w wè m nan telefòn, lè w wè m nan lari, pa rele m. Wi, e si pa egzanp tou ta m avèk yon lòt fi tou, ou pa bezwen apwoche paske mwen avè w nou pa gen anyen antre nou ankò. Dakò? Mèsi anpil. Non cheri, sa pa enterese m. Ou koupe apèl la. Woy, woy. E m pa sou jwèt ou menm menm. Fò w kite fèzè menm. Kè m apèn, kè m apèn sote la. Pou sa kè w sote? Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Tann mwen, avèk yon fanm ou t ap pale la? Ah, bon tande m ap di cheri a bezwen yon gason ou leve m nan di sa. Woy, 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 tann mwen, tann mwen. Sa vle di ou menm tou, jan Rony nan timoun fou sa, ou ladan tou? Ah, ki timoun fou? Kounye a ou pou wè se ou menm pou gon ti monnen. Ou achte telefòn ba timoun fou a? Tifi fou anba. Ki tifi fou? Tifi fou men, tifi fou anba. Yon nèg kon mwen ka nan tifi fou men. Kòman ou pa nan tifi fou anba? Men ou menm tanpri nan laj ou ye la, granmoun ke ti yè. Ke di pou yon fanm, fanm sa pèdi batistè l. Tande blòdè, m se. Non, fanm sa pèdi kat elektoral li. M se jèn jan frè m. M pa tankou nèg k ap mache fè djòlè tankou ou menm. Sa vle di mwen menm, lè m avèk yon moun. Bon. Depi se pou yon relasyon ke nou ka gen, pou nou ka fè, depi nou poko plase bagay sa yo, nou poko marye, m pa afiche m. Konprann? M pa afiche m, men pa sa k pou di ke m pa, si m pa vin rakonte yo, pa sa k ka koz ke. Sa vle di a yon fanm serye w t ap pale la wi. Non, Ebyen, avèk yon gason, avèk yon gason. Monchè. Avèk yon gason. Non, oh. M pa di m pa kwè monchè. Bon, tifi, ti fanm fou sa, tout moun nan zòn nan, tout nèg ki pa ka jwenn fanm, pran ti fanm fou sa. Kounye a ou tonbe ladan tou. Non, monchè, monchè, bon baz mwen, ou ta gentan ban m konsèy. Mwen m di w ti dam anba la, mwen m avè l. Rezon ki fè mwen m avè l nou pa gentan renmen, se paske m pa gen tan. E tan m pa gen. Epi bon, w pa gen tan. Gen anpil bagay m te ka telechaje pou m koze avè l. E tan m pa gen. Men l renmen m wi. E wi, oh, bon m di l renmen m. Bon, an palan de sa, e baz mwen ye, pale avè m. Ki fanm li ye la? Monchè, m ap gentan di w, m ap gentan di w. Non, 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 jodi a fò w di m, ki fanm li ye la menm? M ap gentan di w pase bon nouvèl la, m ret kwè ke nouvèl la ka pa rete w byen menm. Bon, kòm m pa gen anyen ankò tou, m ka di w sa. Kòman? Bon, ou pa ka di pa rete m byen, monchè. Kòman pa rete m byen? Bon, ki, bon, si se zanman m ou ye. Malgre m konnen se yon mawozo ye, ou pa ka jwenn fanm, ou pa konn koze, men ou ka di m kisa l te ye. Si w pèsiste, m ap di w kiyès wi. Hein? Eh, ki vle di jan m di w la, ou konnen mwen menm nan zòn nan, m pi jènjan pase w. Ou konprann? Sa vle di si w gon moun nan kè w. M ap fè djòlè, w jènjan pase m. Sa vle di si w gon moun nan kè w, ou kapab di m, m ka ba w kèk konsèy e pou kapab bay avè l, ou konprann jan m di w la? E konsa wi. M fè twòp tan la, men m ap lage m. Non, di m kiyès ki ye, monchè. Di m, baz an mwen ye, w ap pale avè m, monchè, pale avè m. M tèmine a manzè, menn. M pa bezwen di w sa, m tèmine avè l. Avè kiyès ou tèmine a? A ti so la, menn. Hein? Ti so la. M tèmine avè ti so la, menn. Oh! Avèk ti so la, menn. M ap wè, menn. Oh! Bon ti gout dlo, frè m. Oh!